Bonjou a nou tout. Tout kominote ayisyèn nan ki an Ayiti e ki patou dan lemond, nan dyaspora, mwen vini avèk mesaj sa pou nou, pou m kapab fè nou konnen ke mesaj k ap sikile ki di konsa ke Western Union retire dola 50 lan, se fo, se pa vrè, se sa yo rele fake news, ok? Paske Western Union oubyen MoneyGram oubyen cam oubyen Unitransfer pa gen dwa pou yo retire dola 50 lan paske yo pa gouvènman ayisyen an, se pa yo menm ki mete l. Ok, sèl moun ki ka retire dola 50 lan, sèl otorite ki ka retire dola 50 lan, se gouvènman ayisyen an sèlman. Si nou pa tande okenn deklarasyon fèt an se sans, sa vle di ke dola 50 lan toujou la. Lè nou voye kòb lan, se pa konpayi transfè lan ki ajoute l oubyen ki retire l. Sa vle di ke mesaj ki di konsa ke Western Union retire l lan, se pa vrè, se fo. Ok, m ap ba nou egzanp la pou n gade, pou n wè si yon transfè Western Union. Si nou gade byen, n ap wè kote dola 50 lan ekri anba, kote ke ki ansèkle a, li make dola 50, li make Haiti Central Bank fee. Ok, sa vle di ke dola 50 lan toujou la. Alò, mezanmi, sispann sikile mesaj sa ki di ke yo retire dola 50 lan, paske nan mezon de transfè yo, sa bay anpil konfizyon avèk moun ki vin fè tranzaksyon yo. Ok, nou wè li la egzakteman, kote ke, men dola 50 lan la a. Ok, li make Central Bank, Haiti Central Bank fee. Ok, trè trè enpòtan pou nou fè mesaj sa a sikile pou kapab retire lòt mesaj ki di konsa ke pa gen dola 50 ankò. Ok. Kòm nou wè, m sot montre nou nan imaj lan la, nou kapab wè sou imaj lan, kote ke dola 50 lan toujou la, li make Bank Haiti Central Bank fee. Sa vle di ke se pa mezon de transfè yo, se pa konpayi de transfè yo ki ka retire dola 50 lan sou okenn transfè k ap fèt sou Ayiti. Alò, m vini avèk mesaj sa a pou nou, pou kapab kontradi egzakteman sa lòt mesaj ki te vin avan ki te di konsa ke Western Union pa chaje dola 50 ankò. Sa se pa dwa Western Union pou l chaje oubyen pa chaje dola 50. Dola 50 lan, se yon frè ke gouvènman ayisyen an mete, se sèl gouvènman ayisyen an sèlman ki ka retire l. M swete ke mesaj sa a vin jwenn nou trè trè byen e ke nou kapab wè kote bon mesaj lan ap soti. Mèsi bokou e bòn jounen.